Bonjou, bonswa. Nou rive nan twazyèm epizòd ki anonse lansman pwojè a. E nan epizòd sa nou pral wè ansanm ki platfòm nou menm nou pral sèvi avè l pou retire kòb sou antrepriz lan. Epi nou pral wè ansanm ki estrateji nou menm nou mete sou pye pou devlopman pwojè a. E san pèdi tan nou prale rapid rapid. Pou fè retrè nan MLM Center ou gen pou pase pa 2 chimen byen senp. 1, W ap enstale yon pòtfèy nimerik sou telefòn ou ke w ap jwenn sou Play Store oubyen sou App Store. E ladan yo w ap jwenn TronLink, Binance, Trust Wallet. W ap jis chwazi yonn. W ap bezwen yonn nan sa yo, paske se yo k pral sèvi pou retire kòb la sou antrepriz la. E 2, W ap enstale Boost Echange sou Play Store oubyen sou App Store ankò. Lè ou fin voye kòb la sou pòtfèy ou te chwazi a, w ap voye l sou kont Boost Echange ou ke w ap deja kreye apati de app la. E lòske li rive sou kont sa a, w ap ka chwazi mete l swa sou yon kont Sogebank ou genyen oubyen yon kont Unibank oubyen tou chwazi voye l pa MonCash. Enpòtan, depi nan epizòd 1 an, m ap pale de 10 dola, 10 dola USDT. Men se ki kòb sa ye menm? Ebyen, USDT a se yon monè nimerik, pou moun ki plis gen ide yo, se yon kripto monè. Menm jan ke w ap jwenn dola, ewo, ke w sèvi ak yo pou achte, mete sou kanè w oubyen sou kat ou, se konsa tou kòb sa li sèvi pou achte, mete sou pòtfèy oubyen envesti. Mwen fè yon brèf pase sou sa, men ou menm k ap vini manm anndan pwojè a, w ap gen plis detay sou sa yo, paske depi w nan pwojè a, ou p ap sèlman la pou antre fè kòb, men w ap la pou aprann yon pakèt lòt bagay tou. Paske, n ap asire enskripsyon yo pou manm ki poko nan domèn lan, men nan sa ki gen rapò ak retrè, se moun lan k ap responsab li. Donk, depi w la, tou kòmanse prepare w pou w aprann. Kounye a mwen vle w mete plis atansyon paske nou pral pale de estrateji pwojè a ki se yon obligasyon pou tout manm nou yo nèt. Pou kòmanse, w ap lanse avèk 10 dola, plis frè tranzaksyon ki ka varye ant 1.2 a 2 dola, men l ap ba w montan an goud nan jou ke w ap enskri an. 2, W ap devlope algorit Mentor a. E 3, W ap aktive toule 5 pak yo nan toule 3 plan yo, Luna, Terra, Solis. Bon, ou ka twouve sa enpe di, men nou fè sa pou plizyè rezon. E si ou pran tan w tou pou w byen analize, w ap wè l nan gran avantaj ou. Poukisa? 1, Ti plan yo p ap ka bay anpil kòb, e avèk ekonomi jèn yo, fò n ta fou pou n ta di l envesti 270 dola or 810 dola. E 2, Ou achte yon pak yon sèl fwa e kontinye fè kòb tout tan ekip la ap devlope. Donk, pandan n ap aktive sa ki pi wo yo, sa ki pi ba yo ankò ap kontinye ba nou kòb. E 3, Pandan tout pak sa yo fin aktive, w ap poze w pandan ekip la ap devlope pou w ap fè kòb san envesti ankò. E konsa, n ap fè wout pou entegre yon lòt antrepriz ankò byen rapid paske n ap deja gen yon bon baz. Yon ti apèsi de kòman nou prale. W ap kòmanse ak pak 10 dola plan Luna a e answit lèske w fin fè pwofi ladan l w ap pase nan pa Terra a, answit nan sa Solis la. E n ap refè menm travay la ankò avèk plan 30 dola yo. N ap fè menm travay la pou plan 90 dola yo tou, ensi de swit. E konsa nou va gen yon bon baz. E a chak moun ki fini tout pak envestisman sa yo konnya, l ap sèlman poze l epi pandan pwojè a li menm l ap devlope pou ke sa yo, pak sa yo, yo menm yo kontinye ap ba l kòb toujou. Bon, m panse ke nou tout deja konnen byen ke depi w achte yon pak, depi li fin ba w kòb, l ap redemare pou kò l ankò. E menm lòske nou pa kontwole redemaraj yo, nou ka wè byen ke kòmanse gen benefis. Note byen. Pase nan etap sa yo obligatwa e nou sante sou sa, si w santi nan ou menm ou p ap ka respekte chimen sa donk ou pa bezwen menm entegre paske sa pou nou, sa pou nou li vrèman, vrèman, vrèman yon obligasyon e nou trè santre sou sa. Pwojè a ap devlope sou antrepriz MLM paske se jan de antrepriz sa yo ki mache ak foul moun. Nòmalman, pou kòmanse devlope e pran nivo ou t ap bezwen mete 2 moun e ankouraje 2 moun sa yo tou a fè menm jan avè w, mete 2 moun tou. Men nou menm anndan pwojè milyon, li p ap konsa pou nou. Paske nou gen yon komite k ap responsab fè travay sa nan plas ou e m panse k ap fè l pi byen tou. Mwen pa konn kijan ou resevwa sa, men nan yon peyi tankou Ayiti kote nou menm jèn yo nou fèt pòv, e deja mouri pòv tou si se pou leta. Domaj, leta ak nèg anlè yo tou. Deside bay tèt ou yon chans nan yon pwen, kèlkeswa pwen an. Menm si se pa ta pwojè a, m panse ke se yonn nan pi gwo desizyon ke ou te ka pran pou avni w e pou ou tou. Mwen menm avè w, nou la pou menm koz. E pwojè a tou li la pou konbat koz la. Alò, m pa wè rezon pou m nan pwomèt ou, pwomèt ou w ap vin sesi, w ap vin sela, ou pral fè pil sesi, pil sela. M ap jis swete w byenvini paske pwojè milyon la pou nou menm jèn yo. Li la pou li bay nou menm jèn yo yon lòt vizyon, li la pou mete nou sou yon lòt wout. Nou gen divès pwen ki enterese nou kòm objektif fikse ladan yo. E pou nou rive touche diferan zòn nan peyi an ak konferans ke nou menm nou va gen pou n fè alaveni a. E 2, mete ekip boustè a sou pye avèk pwogram kredi an, yon fason pou nou touche plis jèn e avanse pi rapid tou. Fè manb nou yo gen divès sous k ap bay lajan sou entènèt la. E 4, nan 5 lane ankò nou konte ke pwojè milyon fè yon sòm ki vrèman ale odela. Lè m pale de sòm ki ale odela, m vle pale nou de kantite manb, kantite jèn nou menm nou va genyen anndan pwojè a alaveni. E nan 5 an ankò, rive touche 20 K jèn ap vrèman, vrèman yon gran misyon pou nou e nou konte travay pou ke nou menm nou rive touche nonb sa. Bon, mwen te byen kontan pase ti tan sa ansanm avèk nou. E konnya, mwen panse ke li rete a nou menm pou nou panse e deside antre nan bèl fanmi sa, paske deja nou menm, n ap tann nou avèk anpil raj. Konsa, m swete nou byenvini, byenvini, byenvini ak nou tout.